men. Mwen pa bat lè sa, m pa dòmi menm non frè. E mwen menm. Pwoblèm wi men. M pa dòmi non frè. Ou konnen e pou zòn nan n ap goumen monchè. E pou zòn nan n ap goumen men, nou pa ka kite nenpòt moun pou rakòt konsa menm. Monchè m pa kache di w, depi rat la pase de koni n ap konnen. Chen an pa lese pa pase. Olevwa pou moun ta pase. Se fò n pridan men. Nou ka tiye l non men paske kòm jeneral la pa gen Non, ou konnen nou pa ka tiye l, nou pa gen men n ap maltrete l. Ay jeneral la gen pafwa li konn gen kè sansib tou. Tout mizik moun yo gen pwoblèm. Sa k ap vin ankò non? Oh oh! Ay, premye moun nou pral pran. Premye fwa m wè misye nan zòn nan. Premye fwa m wè misye nan zòn nan. M pa konnen li. Bonjou, ou serye man? Ba la la la. Non, menm se tèt sa m pa pran. Non, non, gade. Zanmi, zanmi. Mwen m ap gade m wè Wi, wi, menm se nan m pa pran. Kiyès ou gen nan zòn nan frè? Pase m ap pase wi. Kouman w pase w ap pase? Kote w soti la? Si m ap pase, pa gen rezon pou m di w kote m soti. Oh! Bon, tande zanmi, e kote pa pase nan zòn nan frè? Yo, zanmi. Koko! Kijan w ap pale avèk chèf la pase w ap pase men? E sa li poko wè? E sa li poko wè? Ki kote w te dwa fè? Ki sa w fè? Mache men, mache. Kanpe, kanpe, kanpe. Ba men, ba men, ba men, ba sa w ap mache fè men. Ba men, men, mache a misye men. Mache. Ba sa w. Non, men si la kesyon sou mwen la, li pa pou nou pase, nou talè, antre, papa. Sa fè pa de tiye Fini, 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 fini. Yes, yes. Oh, dirijan, sa k pase? Chèf la. Sa gen sòlda? Monchè, n ap pale a misye men, misye leve yon moman pou l met men nan gagann nou men, misye. Se senti w pa gen nan senti l ki fè l pa kale m deja wi kòmandan. Paske n ba w respè, paske n ba w respè fè n pa tiye misye wi. Kote n ba w misye la? Deyò a la, nou jwenn misye ap mache. E kò li k ap pase nan zòn nan, pale a misye men, misye pale a misye, misye ap bay. Poze, poze, poze. Pase la, pase la frè. Chita wi frè. Chita non bòdè. Ki moun la bò isi menm? Ay men. Kote w soti frè? Y ap pale avè w sitwayen. Jan w t ap pouse kò w talè a la moun nan. Jeneral, menm si m konnen m pale, w ap tiye m m pa pale m ap mouri. Men se pase m ap pase wi zanmi. Wi frè m. Pou mizè ou fè nou pase sou wout la la menm. M wè kòmsi w pran pòz ou pa ka pale, a di jeneral la panse bat nou bat ou konsa. Chèf, m ap pale. M ap tande w. Menm ke m konnen sa m pral di yo pa p enpòtan pou ou. Men m ap pale nan konsyans ou, w ap wè m se yon inosan. Èske m pa gen dwa pou m pase nenpòt kote m vle? Èske m pa gen dwa pou m sikile nan peyi m nan? Poukisa k fè yo oblije maltrete m san ke m pa konn anyen? M anba drapo m m ap mache. Chèf, tande, e pase m ap pase. Si n ap kraze m, n ap bat mwen, dèske m sot nan yon geto. Tandiske nou pa menm ta poze m yon kesyon egzakteman pou n di m ki jan de moun mwen ye. Sèlman e bat n ap bat mwen. Poukisa? Tandiske m pa konn anyen. Poukisa n ap maltrete m? M sot nan geto. Nou tout nèt nan peyi a ap viv nan geto. Men poukisa? M pa gen dwa? Si m sot Site Solèy, m pa ka vin Laplèn? Tandiske nou pral poze m yon kesyon. Nou pral di m kiyès mwen ye. Alafen m ap di nou kiyès mwen ye. Mwen menm mwen se yon ti nèg geto. M dakò m se yon ti nèg geto. Men sa pa vle di m fè pati geto. Sa pa vle di m fè pati gang. Men poukisa nou tout ap di nou se filozòf? Epi manti lè m gade nan reyalite a, youn nan menm pa filozòf. Èske w pa konn reyalite geto yo? Reyalite geto a. Èske w pa konn reyalite geto yo? Reyalite geto a chèf, kisa l ye? Ou pa konnen koni pa antre nan nenpòt nan geto konsa konsa? Men non jeneral. Oh! Kòman w ap avanse la? Jeneral. Jodi m pa koupe la wi. Tande. M pa prale. On zo zanmi. Ou di m enkoni pa antre nan geto. Men pa bliye nou tout nèt. Ok si m ta pran pou m site ba ou. Malgre m pa konn tout kote yo. Site Solèy gen geto. Matisan gen geto. Lè w pran Dèlma gen geto. Tout moun sa yo ap viv men tout moun sa yo pa bandi pou sa. Nou pran m nou kraze m nan eta sa. Tandiske m pa anyen, m pa fè pati sa ke w pran m nan. Fon silans! Men jeneral, fò w tande. Fon silans sou sitwayen. Pa jijman, e pa jije nou mennen w vin jije la non frè. E nou fè sa. Pa koupe lang wi. E nèg ya sansib wi fè misye ka pale konsa la. Yo, chèf la ou pale twòp. Ah ok ok, dakò. Jeneral, tande sa m ap di w la. Mwen konnen, mwen tande. Wi, malgre m tande nan tout radyo, m tande y ap pale de ou. Si m te pè w, m pa t ap pase nan geto a. Mwen tande y ap di. Ki fason ou pa pè m? Nan ki fason ou pa pè m? Men pou ki rezon m pè w? Nou gen menm san. Men non, mwen menm se yon nèg a zam mwen ye. Ok, m dakò se yon nèg a zam. Men poukisa w kite y ap itilize w pou fè pwòp. Desann zam ou, monchè. Moral mwen w vin fè oubyen kenbe w? Non chèf, m pa vin fè moral ou. E reyalite peyi a m ap ba ou. Reyalite peyi a ou konnen depi ou ye koni ou pa pase nan geto. Men non, li pa sipoze konsa chèf. Nou kite boujwa isi yo ap itilize nou, an menm tan y ap fin itilize nou, y ap fè arete nou, menm kote ankò, y ap fè lage nou, èske yo konnen depi yo pran nou, yo pral fè nou pale nan prizon an. Yo pral fè nou pale, y ap, yo menm ankò y ap mete nou deyò, apre sa y al tann nou ankò pou yo tiye nou. M gen prèv, m gen reyalite a devan m. Lè w pran m konnen ke ou se yon gran, ou se yon jeneral. Anpil gran tèt rekonèt ou. Men poukisa k fè w ap itilize, y ap itilize w, y ap manipile w, ou oblije dakò avè yo? Gad sa w fè m tandiske mwen menm mwen se yon inosan. Kounye a, kretyen, kretyèn pa epanye devan bandi, e pou ki rezon? Ou vin fè tèt ou, ou rantre nan geto m. Men non! M pa konn kiyès ou ye menm. Chèf, tande, ou gen dwa pou pase nenpòt kote. Lè nèg yo te poze w kesyon, kisa w te di chèf yo? M pa di, m di yo, m jis ap pase. M pa di yo anyen ki mal. Yo poze kesyon kòmandan. Yo di ki kote soti yo pa vle pale. Yo di moun ki bò li pa vle pale. Poukisa k fè m pral di yo ki kote m soti? Bon, gen anpil chans, gen anpil chans. Nou di èske gen moun nan zòn nan li pa vle pale. Pou sa ke nou pran nou kenbe m nou kraze m. Wè, si m pa t remèt misye zam nan kòmandan. E mwen tap tiye misye. Poze kòmandan, poze chèf. E pou sa ke nou pran m nou kraze m konsa? Nou kraze m, nou bat mwen, nou imilye m konsa? Tandiske m anba drapo m ka pase tout kote m vle? San ke m pa bandi, m pa kenbe zam? Kounye a kretyen pa epanye de. Pa vle di yo kenbe zam konsa. M gen prèv la, m gen egzanp la. M panse nou tout la konn tande k ap pale de Anèl. Yo arete Anèl, y al mete l nan prizon. Eh, Anèl mouri deja kòmandan, n pa nan bagay Anèl sa. Sa n ap fè? Nou tande chèf la? Se yon egzanp, se yon prèv ki pwouve ke, se yon prèv ki pwouve ke nou ka depoze zam. Yo menm ankò t fè arete Anèl. Yo fè arete Anèl, lè yo fè Anèl, Anèl pral pale, epi kisa k pase? Yo fè lage Anèl, yo menm ankò y al sènen l, yo tiye l. Ou se youn nan sòlda l yo? M pa sòlda l, chèf. M ap viv nan geto, m tande pale de li. Men pou ki rezon? Ou se san m, m se san w. Pou ki rezon kounye a nou pran m, nou kenbe m, nou kraze m konsa? Tandiske m pa kenbe zam. M ap pase. Se paske m konnen m se yon inosan m ap pase nenpòt kote. Anyen pa ka rive m. Men pou kisa fè si m sot Laplèn, m pa ka desann Site Solèy? Misye site tout bagay sa yo twòp deja kòmandan. Si m sot Dèlma, misye site sa yo twòp. Matisan. Fon silans, fon silans. Monchè ban m di w bagay frè. Ou wè mwen menm k ap pale avè w la la, m se yon viktim geto tou. Se twòp bagay yo fè m ki vin rann mwen kreye, vin rann mwen bandi zanmi. Men non, tande, mwen menm, m dakò geto nou an ka konsa, men m ap viv nan geto. M pa gen le dwa pou m site kote m ap viv la ba nou. Men m ap viv nan geto. Ou wè kote m ap viv la, chèf? Yo pa kenbe inosan konsa. Yo pa kraze inosan konsa. Kite vòl sa frè. Mwen gon jeneral, non chèf. Mwen gon jeneral tou. Ou gen yon jeneral tou men? Ki yon jeneral wa rele? M pa gen rezon pou m di w kijan l rele, paske l gon fas. M konnen m ap mouri. E sèl sa m ap mande nou pou n fè. M mouri jodi a, m ta renmen gon inyon antre nou tout pou sa fini. Malere pa ka monte, yon peyi tou di, nou kite boujwazi yo ap itilize nou, pou yo fè nou, yo met zam nan men nou, apre sa yo menm ankò y ap mande depoze zam. Men poukisa? M konnen nou tout al lekòl, nou tout gen konpreyansyon, nou ka konprann. Yo vin soti, yo vin pran nou pou egare. Malgre n al lekòl, n fè tout tan sa lekòl, n al nan inivèsite, nou kite y ap itilize nou, lage zam nan men nou. Peyi a fin detwi anba zam. M p ap di nou anyen ankò, sèlman met konsyans nou an pè. Apre sa, m pa pè pou m mouri, jeneral. Sa gen pou l fini. M ap mouri se vre. Ou mèt peye. Wè jodi a menm. M pap tchwe w non. W a pote yon nouvèl nan lòt geto yo, w a pote yon mesaj konsa nan lòt geto yo, tande. Nou prè pou n fè lapè. Paske nou tout se Ayisyen, m dakò avè w. Men, pou sa m andire, ak gwoup mwen, ak kolonn mwen, ak fyèf mwen, pa t gen anyen ki te ka fè nou fè lapè non. Men n ap fè yon koze, w al bay mesaj la. Nou p ap tchwe w non, w al bay mesaj yon lòt kote, petèt nou tout a met tèt ansanm pou n fonksyone. Leve! Nou fè w, nou ba w chans lan men nou a, Bondye ap pèsevere w al bay nouvèl la yon lòt kote pou nou ka fè lapè pou peyi a avanse tande. Mesye bay misye akolad, epi nou jere sa, epi pou tout bagay. Ok, nou se yon sèl san.